Men kijan lekòl ki pi chè nan mond lan ye. Non pa m se Lili Haiti e byenveni sou chanèl mwen an. M ap envite w abone chanèl sa e peze ti klòch la pou w pa rate yonn nan videyo m ap kontinye poste yo. Sa se lekòl ki pi chè nan mond lan. An nou kontinye gade. Tou prè vil ki an Swis la, Jinèv, antoure de lanati, la gen yon chato ki arebò li gen kèk edifis ladan l. Kolèj ki pi chè nan mond lan. Li rele Le Rosey, tradui kòm La Rose. Li te fonde an 1880 e renome li pa te bese ak pasaj tan an. Okontrè, li grandi plis toujou. Enkreyibman, menm si pri frè skolarite a ogmante chak ane, chak fwa plis e plis elèv fè demann pou fè pati gwoup seleksyone ki viv diran ane skolè a nan chato a. Lekòl sa sèlman asepte mwens de 400 etidyan pa ane, e yo di ke kikonk ki etid la ap tounen yon fanm o yon nonm enfliyan nan tout domèn, depi soti nan politik rive nan biznis. Nan salon klas li se kote yo te edike wa Ewòp yo, kòm wa Jean Carlos Premye e anplis lòt selebrite kòm pitit John Lennon avèk Elizabeth Taylor. Frè skolarite a koute 150 000 dola pa ane, sa fè l kolèj ki pi chè nan mond lan. Nan pri sa nou dwe ajoute founiti skolè, inifòm e pri de fèt e evènman trè chè ke elèv yo ale. Men sa wi, etidye la pwomèt ou antre nan meyè inivèsite nan mond lan e fwote ak fanm e òm ki pral domine demen. Men menm si ou gen kòb la pou peye se pa sèlman sa ki enpòtan, kar e pa nenpòt moun ki ka la, kar yo revize dosye de chak etidyan e istorik fanmi l avan yo pèmèt li enskri. Kolèj sa se yon pansyona, sa vle di ou viv ladan l e ou soti sèlman nan vakans e fèt espesyal. A lekòl la prezime se ke ladan l y ap etidye timoun e jèn de plis pase 65 peyi diferan. Laj etidyan yo ant 8 a 18 an. Chanm yo pataje ak de etidyan, menm si majè yo ka pran yonn pou yo sèl. Lekòl la konte avèk de sal modèn e de oditoryòm e enkreyib bibliyotèk e sant depòtif. Bon, miltikiltiralism te kòmanse an 1970, ka avan sèl Ewopeyen yo ki te antre ladan l. E apati de dat sa etidyan Etazini te kòmanse vini, pitit fanmi ak pouvwa yo. E nan ane 80, pitit Chinwa yo te arive, e Arab. E nan 90, pitit Ris yo te kòmanse antre nan pitit milyonè Japonè e Endyen yo. Filozofi kolèj la se ke etidyan li yo dwe prepare yo pou tout bagay. Se pou sa etidyan yo pran sis matyè diferan. Si ou fò nan matematik, ou dwe pran kou ar, mizik e teyat anplis jeyografi. Se pou sa si ou etidye la yo fè ou dwe devlope plizyè disiplin. Orè eskolè a se de 8 è di maten a 1 è 30 e de 4 è a 6 è, yo dwe pratike yon spò o yon ar. Yo ka pratike spò komen kòm foutbòl e lòt plis esklisif kòm gòlf. Lekòl la egzije pou antre fò ou konn pale franse ak anglè anplis de lang matèn ou. E ladan l w ap aprann de lòt lang anplis. Tout etidyan yo oblije leve avan 7 è AM pou yo ka dejene yon bifè entènasyonal ki sanble a yon restoran 5 etwal. Lekòl la gen de kanp pou ane eskolè a, de septanm a desanm yo nan chato a, de janvye a fevriye yo nan Alpes Swis yo, e yo desann de avril a jen. Se pou sa lè yo nan mòn nan, etidyan yo dwe fè spò nan nèj la. Chak ane, santèn aspiran pa antre paske yo pa ranpli egzijans yo. Ka pou yo antre fò yo pase de prèv. Kounye a, ou konnen lekòl ki pi chè nan mond lan. Ou ta renmen konnen lekòl sa an pèsòn? Si se wi, bay videyo sa yon like. Abone chanèl sa e peze ti klòch la pou w pa rate yonn nan videyo m ap kontinye poste. N ap wè nan yon lòt videyo trè byento.